Zanmi entènot de patou, se yon plezi pou n kwaze avèk ou. Se te maten nou di w bonjou, se te aswè nou di w bonswa. Rapid vit, n ap eseye antre avèk ou pou n vin pale w kòman jounen an li menm li te ye, kòman sansasyon yo yo menm yo ye. Nou konnen nou alavèy 7 fevriye, ebyen nou toujou la pou n pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou. Pa bliye ke si w kwaze avèk nou premye fwa, ou kapab pataje e abòne, kòmante pou ou menm ou kapab toujou rete konekte e genyen tout dènyè enfòmasyon ki ap fè layin aktyalite sitou nan teritwa nasyonal la ki se ti bout tè papa Desalin mouri kite a. An nou eseye antre avèk enfòmasyon yo, gen yon fwon fwa ki anonse sou teritwa nasyonal la nan divès depatman, genyen lapli ki deja ap tonbe soti premye fevriye pou louvri 2 fevriye a, plizyè depatman deja konnen gwo lapli e genyen tou ki pa konnen gwo lapli men se nèj ki ap tonbe nan teritwa nasyonal la. N ap eseye fè gran nò a, Gonayiv, lapli a li menm li pa tèlman tonbe men nèj lan li menm li anvayi moun yo san konte ke solèy la ki pa parèt je li pase Ènri pou ta tonbe Plezans, pase Lenbe, se toujou menm kad figi an pou n rive Okap Ayisyen paske lapli an li koumanse ap tonbe depi apati dimanch premye fevriye 2026 lan pou jiskaprezan minit se toujou menm kad figi an tonbe nan depatman Nòdès lan pou pran Tou di Nò, Fò Libète pou n rive Wanament se toujou menm kad figi nan zòn Gran Nò a pou sòti Dondon rive Sen Rafayèl jiska Ench prèske lapli an li prèske pa bay moun yo yon kote pou yo menm yo kapab repoze kò yo e gen sèten rivyè ki deja an kri ki ap pote anpil dlo si sèten lòt yo menm yo pa tèlman briding kò yo nan zafè metewoloji. Daprè Chrisnette Saint Georges, li ta fè konnen ke se yon 3 jou fwon fwa ki genyen sou teritwa nasyonal la, men ki pa tèlman ekstrèmman danje pou pèp ayisyen an. Men mande pou tout moun ka eseye pran prekosyon ki ap frekante sitou lanmè a, ki ap frekante zòn ki bò rivyè yo, zòn ki adwat, agoch, ki pre rivyè, ki pre kote ki kapab gen deboulonnay tèren e sitou lanmè a tou ap mande vwalye yo, yo menm yo pa eseye antre ladan. N ap eseye travèse avèk enfòmasyon yo nan zafè politik pou n pale w gen yon gwo leve kanpe ki te fèt jounen lendi ki se 2 fevriye 2026 lan nan katriyèm vil peyi an ki se Gonayiv. Ebyen plizyè endividi ki te kagoule ki ta pote non kòmkwa yo ta chofè taksi, yo antre nan meri vil Gonayiv lan, yo mete dife nan vil nan meri a, yo boule plizyè bagay ou konnen an. Yon nòt ki ta sòti bò kote responsab meri an, nou vle pale Donald Dirogène ki ap dirije ti bout vil sila. Pa sèlman nan vil Gonayiv ki genyen van deblozay sila yo e bò kote lòt vil yo, yo menm gen ti van deblozaj men ki pa tèlman gwo, ki prèske menm kad figi avèk sa k rive nan vil Gonayiv la. Gen ti mesye zam legal yo, nou vle pale de polis nasyonal Dayiti, yo menm ki toujou stil kontinye ap opere atravè teritwa nasyonal la, sitou nan depatman Lwès lan, mesye yo ki byen detèmine depi fen mwa desanm nan pou n pase mwa janvye an, objektif lan se delibere plizyè twonson wout ki te bloke sou kontwòl bandi sila yo. Nèg sa yo ap fè tout efò k posib pou wè si yo te kapab reprann. Yè dimanch lan pou louvri jodi lendi an, te gen yon gran operasyon ki t ap mennen nan komin Taba, te gen 8 endividi ki te gen zam ilegal nan men yo te rive tonbe. Lapolis ta sezi 2 nan zam sila yo, se yon AK 47 avèk yon G 30, yon G 3, se 2 fizi sa yo lapolis li menm li ta fè kwè ke li ta rekipere nan men mesye sa yo. Pou le moman, lapolis li menm l ap pwogrese nan komin Taba, yo ta libere pon Taba a ki yonn ki te kapab bay gwo pwoblèm, yo libere l pou pèmèt ke pasaj yo, yo menm yo kapab still kontinye. Bò kote Kwadèboukè, genyen Lamò 100 jou ki ap dirije plèn nan, li menm ki ta fè kwè nan yon deklarasyon li pa konnen gen anyen a lapolis pou l ta pèmèt al lage dwòn pou jan l ap pran plezi l nan kay li a la, pou lapolis ta vin detwi lavi l. Li ta fè kwè ke li menm li gen pou l ale, men gen lòt moun ki dèyè ki deja pran plas li. Li pale de Ti Lyon, se li menm ki la pou l ranplase l lè li menm li ale. Bò kote KPT a, e sitou avèk premye minis Alix Didier Fils-Aimé, se tankou se fim ki ap moute, Jesifra ki ap jwe avèk Tonton Nò, yo yonn poko ka konnen kiyès ki pral sòti venkè. KPT an ki lanse yon konsansis bò kote pati politik yo avèk plizyè moun nan sosyete sivil lan, li tan pou kapab jwenn yon moun pou te kapab ranplase Alix Didier Fils-Aimé. Bò kote pa Alix Didier Fils-Aimé, li menm ki kwè ke pa gen lòt wout pa bwa apre 7 fevriye, se pral li menm ki pral gen kontwòl peyi Dayiti pou l kapab dirije peyi Dayiti. Pi gwo zen nan repiblik lan genyen Michel Joseph Martelly, ansyen prezidan sila, li menm ki ta mande Premye minis lan pou l asire sekirite l, li gen pou l antre sou ti bout tè papa Desalin mouri kite pou nou an, li genyen pou l retounen lakay paske Tonton Sam nou vle pale. Blan meriken yo menm yo ta koupe rezidans li epi yo ta mande l pou l prete yo ti bout teritwa pou l chache wout li. Paske yo konsidere l tankou se yon moun ki se move je ki ap vin gate sosyete pa yo a. Bò lakay pa nou, nou pa gen moun ki pou pale, ki pou fè yon re, ki pou fè yon moun tande vwa petèt pou n ta di wi ou non, èske sitwayen an li se yon bon sitwayen, èske li menm tou li pa yon bon sitwayen. Bon, kote gang yo ki nan depatman Latibonit lan, yo pa stil chome. Gang Savyen an, li menm ki toujou stil kontinye ap opere nan komin Lyankou, li ta pote ale lavi yon sitwayen ki se yon bòs, ki li menm ki ta pèdi lavi l anba kout bal endividi sila yo. Mesye sa yo ki ap fè lapli e lebontan nan depatman Latibonit lan, pa gen moun ki konnen ki sen pou yo rele. Èske se Mari Lachandlè? Èske se Sent Klè y ap rele oubyen Sen Chalbo? Men nou pa konn kiyès nan sen sa yo pou kapab rele jou sa pou n kapab jwenn sa yo rele ladelivrans bò kote sitwayen sila yo ki mete tout moun lavi tout moun an danje. Epi nan komin Kenskòf gen yon dram ki rive, gen plizyè moun ki ta rive pèdi lavi yo, se toujou ti mesye ak zam ilegal yo ki toujou stil kontinye ap opere nan Kenskòf, se yo menm ki ta va domaje popilasyon an e kidnape plizyè moun pou yo pote yo ale pou yo kapab kontinye fè kòb. E pa bliye ke lapolis avèk lame ki toujou nan komin Kenskòf ap goumen pye e zam pou wè kòman yo kapab fin genyen tout kontwòl komin Kenskòf la, malgre se yon sitiyasyon ki toujou parèt trè trè difisil pou lapolis avèk mesye lame Dayiti yo. Se n ta fè yon kout pye nan dezyèm vil peyi a, nou konnen te gen yon ensidan ki te rive ki ta pral pote plizyè ti machann ta pral ozabwa paske mache Kleni ki nan vil Kap Ayisyen li ta pral boule e ta genyen dè milye dola ameriken ki ta pral pèdi, ki ta pral disparèt bò mache sila. Genyen otorite yo ki pa fèmen je yo sou sitirasyon sila, ki pwomèt ke yo menm y ap fè tout sa k depann de yo pou kwè kòman yo te kapab reponn avèk sèten bezwen bò kote pa ti machann yo. Majistra Angie Bell bò kote pa l pa sispann kontinye fè gwo efò pou l wè kòman ke li kapab kenbe ti machann sa yo, pèmèt ke yo menm yo kapab reprann lavi ankò. Daprè yon sous ke nou te ka fè anpil konfyans, ti machann yo, si yo poko gen anyen nan men yo, se paske gen ladan yo ki potko gen kat elektoral, gen ladan yo tou ki potko janm fè kat la. Se moman sa a ke pandan yo gen afè yo ki boule ak pwofite ap fè pyès sa yo pou yo menm yo te kapab jwenn ti tchotcho ke leta li menm li mete a la dispozisyon yo pou wè kòman yo kapab retounen al brase lavi a nan dezyèm vil peyi a ki se Kap Ayisyen zanmi entènot.